Bon, pitit mwen, jodi a, ou konnen w ap vwayaje. Menm lè m tris vrèman vre, paske ou konnen se sèl ou m genyen, m pa gen de, m pa gen twa. Kòm pou jan Ayiti ye a, m oblije kenbe kè pou vwayaje. Men tanpri pitit mwen, silvouplè, ou konn kòman pèp la ye. M pa ta vle pou demen si Dye ve, m vin gen repwòch, paske ou konnen w gen mennaj. Wi, manmi cheri. E w ap rive kenbe seryezite w, wè ti chèlbè pa t vle. Li pa t dakò non. Sa vle di pou jan mwen m pale avèk li, ou menm ou pale avèk li, e l gen zanmi l tou ki pale avèk li, yo eseye konprann kòman sitiyasyon pran n tou, li vin aksepte. Ou konnen, ou pa gen sè, ou pa gen frè, ou pa gen fanmi nan peyi a, se kay yon zanmi ou pral. Kòm m gentan pale avèk zanmi w lan deja, li ni mari l, li di m konsa, li prè pou ou nan tout sans. Lè w rive, ou konnen. Avan sa tou bon m di w. Ou konnen lè w rive kay yon moun, dayè m televe w byen. Ou konn tout sa pou fè ak tout sa pou pa fè. Ou konprann mwen? Paske moun nan se zanmi w li ye. Pa fè l yon bagay pou l ta rive vin fache kont ou. Ou konprann mwen? Wi cheri doudou. Pa sòti ta pou w antre ta. Ou konn m pa renmen sòti deja. Ou pa bezwen enkyete w non. Ou mèt fè tèt ou frèt. Ou konn ki pitit ou gen deja, se pa vre? Tout bagay ap oke. M ap toujou mache sou prensip ou. Epi w ap toujou la pou òdone m, pou ban m konsèy anplis. Vwala. Vwala. Men, jodi a m tris anpil paske m pral kite w pou kò w. Mwen tris. Lavi a se konsa, pitit ou ap toujou renmen w, m ap toujou la pou ou, n ap toujou pale. Dakò cheri? Dakò cheri. Ban m rele bebe m nan. Ebyen, rele. Alo cheri, kòman w ye? Dat w ap, ou di m w ap vini la bby, men lè ap mache wi, sa vle di si m rate vòl lan, li p ap bon pou mwen non. An, dakò bby, ou nan wout? Dakò, m ap tann ou. Mwen menm a manman m nou la wi, lè w rive anba ou mèt tou monte pòt la ouvè. Dakò. L ap vini wi man. Ebyen dakò cheri. Sa gen la? Fèmen. Oh! Manmi cheri, kòman w ye? Sa k pase? Anfòm pitit gason m, sa k pase? Kè se nan fè. Dat sa de. Monchè, ou konnen fò m te fè preparasyon bagay sa yo, sitou, ou konnen mwen menm ki t al tcheke machin bagay sa yo pou m te ka fè vwayaj la, ou konprann? Kot machin ou an? Machin anba la, ou konprann? Sof ke, kounye a la m pase la, m pase dèyè w, pa vre? Wi. Epi tout bagay nou prè, pa vre? Tout bagay prè, wi. Tout bagay aranje. Se ou nou t ap tann. Sèl ou menm m t ap tann. Ok, pa gen pwoblèm. Men ou bay bon konsèy deja? Oh, anpil konsèy. Ok. Pa enkyete w cheri, tout bagay ok. Ok, m ta espere sa. Sof ke gen konfyans nan pitit ou, manmi. Ya, non, m gen konfyans. Ok. Sof ke, cheri m ap gen konfyans nan ou, epi ou menm gen konfyans nan mwen tou, bagay sa yo, ou konprann? Ou konn sa deja, pa enkyete w. Bebe, lè ap mache, fò m ale. Avan tou, ou konnen. Nou prale cheri. Fò pale pou l pa lage m. Wi. Non, manmi cheri, wè, ou mèt fè m konfyans. M p ap lage w paske pitit fi w la nan men m. Dakò? Paske espwa m se sou ou, a chak fwa m wè w, se kòmsi m te wè. Manmi cheri, ou konnen bagay sa yo deja. Sof ke ou konnen se ou menm sèlman, e se yon sèl pitit fi a ou genyen. Pa kite l pou kò l. Yes. M p ap kite w pou kont ou. Apre sa, l ap tris wi. Pa bezwen chagren non bebe m nan. M ap rele w chak jou. M ap fè w wè m chak jou. Ok, pa gen pwoblèm. Just e, ou deja konnen sa, bon, e, m ap, ou mèt fè m konfyans. Manmi m ap toujou avè w nan kèlkeswa sitiyasyon, ou konprann? Ebyen, m ta swete sa, pitit gason m. Nan kèlkeswa pwoblèm ou, m ap toujou ansanm avè w. Paske deja, e, pitit ou nan men m bay, se sèlman grenn pitit la ou genyen, fò m reprezante w antanke gason mwen menm. Se sèl pitit fi w la. Ok, e cheri, ou konnen, just nou pral pou ale la, bagay sa yo. Ok? Nou prale wi. Fò bay manmi w bèl ti, bèl ti akèy, bagay sa yo, bèl ti akolad. Oh, manmi cheri m nan. Kòm, just. Manmi pral mennen m al, li pral avè nou. Ok, dakò. An prale aswè. Ok, an prale. M pa konn ki m ap manje pitit mwen ankò. Chache. Oh, cheri, si w te met. Oh, ok, babe, pa gen pwoblèm. Ou konn mwen jalou deja. Oh, sa fè. M pa ta renmen pou moun ap gade, ap gade wi, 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 wi. Jalou men, nou wè, madan, so pa, di mwen madanm mwen pa. Ann ale, cheri, pran malèt la. Cheri, ban m pote malèt la, bagay sa yo, ok. Ann ale, man. Malèt la dous wi, mesi. Action. Dyaspora m nan. Oh wi. Dyaspora m nan, tèt chaje. Ah, m pa konnen non, m gentan gen dyaspora. Oh wi. Waw, pandan sa, e, kot kle m nan? Kot kle machin nan? Tèt ou pa la menm non cheri. Ah cheri, ou konnen, depi madanm ou ap vwayaje konsa, depi mennaj ou ap vwayaje, ou gen gwo pwoblèm, ou konprann? Tèt ou ap pati, ou pral kite m la, m pa konn kilè n ap wè, ou konprann? Pa di sa menm. Ebyen, ann ale non. Bon, kouman m pral viv sanw? Cheri, pa enkyete w. Kòm manmi la, manmi eskize. Pa gen pwoblèm, degaje. Fò pale avèk, fò pale avèk fiti Pa enkyete w, cheri. An palan de sa, nou pa rele, e. Oh, manmi, nou pa rele. Nou pa rele moun yo lòt bò a? Oh, e vre wi. Rele yo non, man. Men rele yo, mande yo, e. Pandan m di w sa, talè. Rele yo. Chache apèl la, m ka rele Samantha pou apèl la ka parèt. Rele yo, di yo ke, e. Wi, sè. Di n ap vini, se jodi a vòl la la, e nan 7 è a la, di ke nou pral kondwi. Di vòl la a 7 è li ye, ou konprann? W ap rele l pito? M pral ba manman m. L ap sonnen non. Alo? Sa k pase, Samantha? Ou anfòm? Ah, bon. Ou konn poukisa m rele w la? Jodi an se vwayaj lan, wi, a 7 è. Okontrè, tout bagay gentan la, nou nan machin la. Se èpòt nou pral mennen jis la, wi. Prepare w. M konte sou ou wi. Ebyen ok dakò. M kwè nan ou. Antouka pitit mwen nan men ou. Ok. Pa gen pwoblèm, dakò. Ok, manmi, e kote Jess prale a, ou kwè son bon kote li ye? Wi, manmi, m pale avè yo deja, tout bagay. Bon, Jess fè m pale ansanm avèk yo. Bon, m wè, pa rapò jan yo pale avèk mwen, bagay sa yo, m wè. Yo pa move moun. Moun yo pa move moun? Non, yo pa move moun. Men konbyen timoun moun yo gen lòt bò a? Non, yo pa gen timoun non. Yo pa gen timoun non. Lavi Brezil. Ebyen cheri. Mwen pral mennen w lavi Brezil, mwen ap mennen w lavi Ayiti a, wi. Bebe, ann ale tande, lè k ap mache, ann ale tande. Ok, an palan de sa. Ale. Cheri, ou konnen fò n fè kèk ti preparasyon paske Jess gen pou l vini la wi. Ah, mwen te vle non, manman sot rele m di m vin la 7 è. E wi, men fò n prepare chanm nan byen bèl pou li. M ap fè sa, m ap jere sa wi. Men kounya la, e moun ki pou al chèche l ansanm avèk nou an? Sa w panse, n ap pale ansanm avèk zanmi nou an li? Oh, nòmalman, e sa pou n fè. Fò nou pale ansanm avè l. E pa li yo? Wi. Ah, men pa gen pwoblèm non. M panse l ap vin la, l pase jodi a, l pa vin la. M panse l ap vin, depi l vini, n ap tou pale ansanm avè l, sa w panse? Wè, n ap tou pale ansanm avè l, planifye sou sa. Antouka, m ap byen kontan paske m ap gen konpayi m p ap la pou kont mwen. M ap kontan lè w al travay, mwen sèl ki chita la, m ap byen kontan. Ah, se pa manti. W ap gen konpayi w la pou n fè ti dezòd, fè ti pale nou. Nou p ap fè dezòd, nou p ap fè dezòd. Bay nou. Nou p ap fè dezòd. Men moun yo, men moun yo. Ah, pa gen pwoblèm. Pa gen bagay. Bèl manman. Kòman tout bagay yo? Sa fè lontan m pa tande nou, kòman nou ye menm? Monchè sa fè anpil tan wi, nou jis pase la pou nou wè kòman sa ye. Fè gwo nèg nèg. Kisa nou se yo konnen. Ou konnen e pa tèlman ou konn bagay yo. E pa vre. Mwen leve travay ap fatige nou. Oblije. M te byen bezwen wi men. Se vre. Sèl si m pral mande w la wi. Bon, pa gen pwoblèm. Mwen voye kòb sa ap koute m. Bon, nou pa vrèman pale de kòb lan, ou konprann. Nou wè zanmi avan ke nou wè kòb. Ok. Ou konprann? Sa w konnen m gen la, m gen yon zanmi m k ap sot Ayiti, men vwayaj la se aswè a, aswè ke l ap vini, men èske w ap ka al chèche l ansanm avè m demen si Dye vle? Di m non, kòman w ap jere sa mwen la? Bon, ou konnen, machin nan la, li prè pou bay tout sèvis la, se zanmi m li ye, nou pa gen pwoblèm sa, nou pa gen pwoblèm lajan. Sèlman depi moun nan vini, nou prè pou nou bay sèvis la. Ah, m konnen bon nèg ou ye, m konnen w ap jere nou. Ou konnen, ou konnen, ou konn bagay yo, ou konn kòman sa ye deja. Nou pa gen pwoblèm sa. Oh, zanmi m nan, nou te lekòl ansanm, li rele Jess. Oh, epi ou pa t janm di m sa? Ah, ou konnen nou pa wè bagay sa yo. Epi tou, m pa t konnen si l t ap vini. Se yon sipriz, epi manman l rele m. W ap wè l, sa gen yon cho konsa. Bon, dat nou pa wè, w pa janm vin wè m, w ap di sa. E pa manti m fè erè. Padone m cheri, padone m. W ap wè lè l vini cheri. Sa w gen la? Lè l vini w ap wè l. Bon bagay, ou pral fè lòbèy nan Brezil la la. Tèt chaje. Pa gen pwoblèm, depi moun nan rive, nou just rele m, fè m konnen. Eh, pa gen pwoblèm. M ap rele w lè l vini, paske lè l desann, epi m ap rele l, epi m ap fè w konnen. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. N ap telefone, Bondye m non tou vini. Bon, petèt ou pa konnen. E lakay ou l ap vini, nou wè. Nou kontwole yo. Bon, ti soti mwen, Madjè fin pale a manman l epi nou al fè ti soti epi mwen la, nou vin tou kanpe la, m ap tann nou. Kòm soti pa soti, men lakay la. Ebyen, n ale. Ebyen, n ap jete nou, wi. Ebyen, pa gen pwoblèm, m panse planifikasyon fin fèt la, nenpòt lè. Nenpòt lè. Kòm ou di demen si Dye vle. Wi, aswè a vòl la. Ok, di m si demen n ap rive kanmenm. Pa gen pwoblèm. Ebyen. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non, ebyen n jete nou. Ok, ok. Dakò.